Konn sa k pase, wè la pwochèn fwa w ap vin lakay mwen osi nan twòs. W ap vin lakay mwen, m djaske ou vin pou kò w. E sa m mande w pou fè a, w ap fè l. Ou tande m byen? E ou menm, ou konn sa k pase, ou konn sa k fè l ap jwe jan l ap jwe a la, ap vanse bò konpa nou. Se yon kòb li ye tou non. Epi, m espere ke l ap kapab sa mitan kounya la. W ap jwenn afè w sou de ti chen. Ban m di w, gade non. Lajan, lajan w ban mwen, w ap jwenn travay w ann ale. Ou wè jan l bay li la? Sa se travay nou poko fè. Lè nou fin fè travay nou, konsa nou pral ba li. Nou pral ba l. Ok, nou pral pa menm fin peye menm. Pa okipe, pa okipe. E konsa l ye, men sa w bon menm. Limena. Sa ki la menm? E pa mwen, kòman w ye la? M pa pi mal non, e ou menm? Kote w pral la? Gen lè sòti w ap sòti la? Anba m ap desann. Bon, e lakay ou m ap vini, w ap desann anba, gade yon koze. Oh, m gen zen pou ou pitit. Pa bon, sa ye la menm? Enben nou pa bezwen antre non, n al chache yon kote n chita. Ann kanpe la, m ap. Anvan m ba w zen an, ban m di w yon bagay. Poukisa w te kite kay Sendy an? Sa gen twòp enteresant l ap fè, l ap pran pòz jije la. M vire do m m ale. Se ou ki te gen rezon. Ou konn fi a pale avè m lè w fin ale a, fi an di konsa, o, veye m pou m pa pran mari l. Se pa pou Bondye montre m pran nèg la nan men l. Alo, bonswa, kòman w ye? M anfòm wi bro, e ou menm? Kòmsi m tande w nan lari. An, bò lakay ou, anben ok, ou pa lwen. Ebyen ok, ban m di w m gen yon misyon pou ou la ijan. Ahan. Rive kounye a lòt bò a, sa m bezwen, m bezwen pran nouvèl Sherley. Gon moun ki di m li pa wè Sherley sa fè kèk jou, e ou konn manzè sou emisyon mwen. M bezwen konn sa k pase, rive, eseye pale a madanm nan pou konn sa k pase. Wi, m konnen ou te di m li soti, li pa t vini. Men w potko janm di m anyen ankò. Anben oke, ale pou w enfòme m. Dakò chouchou. W a rele m pou di m sa k tonbe. Dakò. Mesye, a sa se yon pwoblèm wi. Bebe, m ap chache w anba atè la wi cheri. Ah, m te vin pran ti van. Vin pran ti van. Wi. Ti van pou si byen la cheri, vin pran ti van. L ap vante la. Epi, ou vin pran van san mwen cheri. Bon, ou pa t la cheri. Chou, m te bezwen konn pale yon bagay ki te trè enpòtan cheri. Ou raple w dènyèman nou te gen yon diskisyon, ou te di ke m bezwen yon bebe, pa vre? Bon, m konte achte yon kay ki pi gwo ke sa. Li t ap bon cheri, paske mwen anvi rete la. Wi cheri, m kwè ke nan fen mwa la, m ap fè premye depo a pou moun nan sou kont li. M panse lè sa a p ap gen plenyen, p ap gen pale anpil. Depi ke nou move, w ap ban m bebe a. Wi cheri. Li t ap bon. M byen anvi gen bebe a. Mezanmi nou la lajounen, nou la pou kont nou, nou pa gen timoun k ap fè nou pale, bagay sa yo. M byen anvi gen yon pitit. Men fòk se yon tifi pou l ta ye. Non cheri, yon ti gason pou l ye bebe. Oh non! Paske pou l ka fre menm jan papa l, nan stil papa l, epi jalou menm jan papa l tou. Ok cheri, sa w wè si se yon tifi l ye tou? L ap menm jan a manman l, sa vle di wè pitit mwen ap trè resan. Si se yon tifi l ye, gade. M pa kòman m ta di sa, kòman pitit mwen an pral bèl. Konprann? Lè m pa la, fò l ka kenbe kay la lè m pa la. Ah cheri, yon tifi pou l ye, yon tifi pou m benyen l, Ou konnen m renmen penyen, tout jounen pou m ap penyen, met bèl ti rad sou li, m tout bagay. Pou l abiye menm jan avè m tou. Antouka, m konstate tankou manzè se yon arivis li ye. Konsa li ye wi depi lontan wi. Li pa te espere si l t ap gen nèg sa. An. Sa m sere pou manzè, anfen. Bon m di w, wè se pa pou bon Bondye m montre m pran nèg la paske tout fi ta renmen nan plas Sendy wa konprann, men w pa ka ap kare fi a nèg ou, m t ap pran l wi, m fè pa l. A kite Sendy non, sa w pa regle pou m. M bay fi a vag wi pitit. Ban m nouvèl lan. Pitit, jan m te di w la, ban m di w, w a chache kèk nèg mwen, w a genyen? Sa pou fè l? Oh! Pitit, m gon yon vye nèg nan men m la k ap ban m pwoblèm. Daprè li, l panse se nèg m pa ka jwenn wi. M bezwen yon nèg pou m lage pye m, pou m kite misye mwen menm. E sa? Pa fè sa, ou konnen ou gentan nan relasyon ansanm avèk moun nan, li p ap bon ditou si w al kite l. Men fò misye jere m, li pa jere m. Li pa bay lajan epi l bosal ankò pitit. Ben ou manke ba l love. Wi pitit e bò kote pa w, sa w regle? Anyen serye madanm. Ou konnen, nou la, nou poze. W ap fè bèl moun. Ki pa sa? M ap met may. Talè w di w pa fè m konfyans a nèg ou tou. Non, nou pa konsa, nou pa arivis. E pa sòti w t ap sòti? Wi. Ebyen ann tou vire nou pitit. Ebyen ann ale non madanm. Ban m di w, sa w pral lakay li a la menm. M gentan gen degoutans, m pa vle al ka fi sa ankò non. Sa fè tout mwen kè m. Mezanmi, m pa t espere, m pa t espere moun ki leve nan mizè sa yo pitit, yo resi jwenn yon nèg. Kòmsi w te konnen? Se konsa yo kenbe nèg yo. Oh wi. Li genlè panse m pral nan jwèt avè l. M bay li ap mache, m poko janm jwenn li. Kèt, kijan m pral konte la? M pral fè je m byen chèch pou m di e kout chèlè m fè. Tifi cheri, poul menm jan avè w, menm voye sou kabann nan tou. Ou toujou ap ranse cheri, gade sa w di. Ou konn manman l bon, ou konn manman l dous. Ou konn sa fè epi. Cheri, si e pou dous la, dous pase se myèl cheri, m pap ba w manti. Chaje. Monchè, ou konnen, ou konnen e myèl la m ye menm mwen menm, m pa konnen. M pa konnen genlè papa m se te myèl. Bon, m bay kisa m te ankò paske, anfen. Ou konn tout bagay, menm bezwen di, ou konn di, ou m konn wè jan w ap depale. Nè, a pa pwòp tèt ou w ap vante l. Kite m pale pou ou non cheri. E kòmsi jan w ap pale a tou, men m pa anyen ditou. Si w vle m di w kòman w swit sa va wi cheri. Mwen pa vle. Men, cheri, ban m di w yon ti bagay. N ap yon 7. A yon kondisyon, cheri. Ki pa vin lakay mwen non. Se bagay sa m pa renmen avè w la wi. Nou fèk byen pwòp la n ap pale kounye a ou mete Niki nan afè m. Kisa Niki bezwen nan? Ki rapò Niki gen la menm? Poukisa w oblije site non Niki? Sendy m pa konprann ou. E pa menm mwen pou se la paske m nonmen non Niki devan w nan la a. M pale avè w wi. Bagay sa m E wè m pa wè kisa pou m ta di w la wi. M byen pwòp avè w la ou gentan mete Niki nan afè nou. M pa wè poukisa Niki oblije ou oblije site non Niki la non. Epi kisa Niki gen avè w? Kisa l fè w? Poukisa w pa vle wè Niki la menm? Gad yon pwoblèm mesye. Enposib. Niki genlè yon pwazon. Pa gen menm. Pa konprann ou menm non. Tonnè boule m Sendy, pou aprè midi a la, ou pral fout di m nan ki sò Yanick ki fè depi m pale w de Nicky sa, gade tout plim pouse sou do w la. Ou pral fout di m jodi a midi a la. M pa konprann ou cheri. Ou genlè byen renmen m pou Nicky. Oh oh. Pase m wè w depi m ap pale avè w toujou ap met Nicky nan avè w. Talè. Ou renmen m pou Nicky? Ou vle m renmen a Nicky? Si w vle m renmen a Niki, di m, m pa gen pwoblèm non, m ka jere ti bagay sa. Yon ti bagay trè minim. Paske nou menm gason m pa ka konprann nou. Lè fi a sensè avè nou, nou toujou ap panse. Ou wè si m te renmen a Niki, ou pa t ap janm fè sa w fè a. M ap montre w. Ou pa wè telefòn ou la t ap sone ou pa pran l? Ou gen randevou ak kèk fanm, a vle di m bò kote w la pa ka pran telefòn nan, w ap pran l wi. Ou wè depi l rele w ankò w ap pran l. Menm jan w konn ap mete m cho pou Niki, mwen menm tou m ap oblije mete w cho. Ban mwen nimewo ki t ap rele w la. Fè vit ban mwen nimewo ki t ap rele w la. Sendy, ou wè sa, li rele pòtab. Ban mwen nimewo ki t ap rele w la. Sa rele pòtab, Sendy. Li rele pòtab? On pòtab, se bagay ki pèsonèl. Men lè pa m nan ap sone anndan tou fè w a di w pa wè. Ok, lè fini piga w di m konsa se li ki t ap rele m nan telefòn. M pa gen pwoblèm non. Rete avèk tout nimewo la, tout fòm ou. Tenten mesye. Sendy pa vle janm pale avè l, vire do l kite m kanpe epi l ale. Mwen si pa pou Bondye gade m ta. Humm. Yo ak gen la wi. Kouman bro? Ah monchè, jodi a, se pa ka nan brik monchè, bon ou rale zam sou mwen avan yè, jodi a m vin sou kal. Ou panse si m t ap fè yon bagay, m t ap gentan vin fasil la menm? Ah, yo ti bagay sa yo pa fè m pè tande. Yo avan yè, yo ban m pale avè w, ban m pale avè w. Avanse, mwen m pa bezwen tande afè. Ou wè jan de nèg tankou yo, e nèg sa yo m bezwen. Ap pran pòz dwòl yo menm, pa gen dwòl pase m non. An pasan, valiz sa wont a tou. Ou panse w ka fè m pè ou menm? Ou panse si w te ka ban m bal m t ap vide sou ou la konsa menm? Ou pa fè nouvèl? Si m pa fè nouvèl, m ta kote si m pa fè nouvèl menm. M gen kran wi mafya. Ou menm tou m wè w gen kran. E sa k fè m tounen sou ou la? A pa de sa m t ap tounen sou ou, men atè m t ap jwenn ou kouche ou t ap deja mò. Shit, ou wè kaka w pale la paske m pa fè m pa t tiye w. Si m te fiziye w lòt bò a pa t ap vin. Pa t janm pran nan bal. Pa t janm pran nan bal. Yo pran son mafya se kon bagay deplase la. Yo ban m di w. Ann pale de. Wè lè w ap pale, eseye pa touche m. Yo, pa gen nèg m pa touche nan vil la non menn. Yo, sa ye. Yo, ann fè l. E nèg ki ka aliye m, ou konn sa m di w la? Ou gen kran, e ou gen bagay nan men w, yo m gon misyon pou ou menn. A m di w m gon misyon pou ou, m pa oblije konnen w menn, se lajan m pral ba ou. Ki lajan w pral ban mwen sa? Ou pa fè lajan? Sa ye. Ou pap janm ka konn sa m ye a, menm si m ta eseye eksplike w. Men de baz, m gon nèg k ap ban m pwoblèm, so m bezwen met lapè. Sa sa m ap di w la, m gon misyon pou ou. Ale non, m ap tande. Yo, èske w pare menn? M pa konn ki jan de nèg ou ye. M bezwen esplike w. Men bal lanmou dòk wè ki jan de nèg m ye. M pa di w sa yo pa fè m pè menn. Pale non menn, m ap tande w. Ou wè pandan m ap pale avè w la la, m gen 20 milyon sou mwen. Gen 9 milimèt, full minisyon. Sa m al fè pou ou? Yo, m te bay 2 medam yon misyon deja k abitye a. Gen youn ki disparèt. M pa konn sa l fè. Sa vle di m pa konn sa misye yo pral fè. Chèf, w ap pale, w ap tranble. Pale cho non menn, pa pè menn. Pa bliye. M ap tande w. Sou sa? Sou sa. E ok. M ap ba w nimewo m, w a rele m pou m ba w foto misye, pou m ba w ti bagay misye, epi tou pase pran kòb la. Kijan w rele menm? Yo, m pa bay non m non, frè m nan street. Ou poko prè pou travay? M ale, lè w prè w a fè m konnen. Yo, vin pale non, ki k w ap fè la menm? Kijan w rele? Yo menm, sa monchè menn, ou konnen, yo, mwen pa ka bay bon non m nan mafya, sa m rele frè m, sa m di. Alèz. Enben, pa gen pwoblèm non. Depi w frape w mande pou Niki, m ap gentan bay non w, epi w ap rive sou mwen, m ap voye tout bagay yo ba ou, epi. Ban m di w, m konn sa yo, m al frape pou mwen pou Niki a menm. Ban m nimewo a sa w ban mwen non, lajan li ye frè. Talè men, bon, konnen sa men, pa ka nan fòs non, ap fè, ap fè, men, sa, nan pa di, kaka. Yo, non an e Niki. An pasan fò chanje kana sak nan men w lan, hein. Rele m demen si Dye vle w ap gen bagay nan men w. Alèz. Respè kou. Men, kanpe la bon mwen. Bay gèt sa, m pap janm ka bliye l non, mesye. Kaka, mesye. M pa fè 20 mil non, pou kè. Si m te fizye misye, mesye, m pa t ap gen lajan non, men. Kòman w ye madanm? M anfòm wi. M anfòm wi. Sa w gen w move konsa? Pitit o, ah, yon ti gason pitit ki rete nan katye a. M pa vle di se la li leve ansanm avè m. Men li konn vin la, li vin wè m bagay sa yo. Li konn vin wè Bèto tou. Kounye a Bèto ap fè jalouzi, li di m renmen a Niki. Sa vle di paske lè Niki vin wè m, detanzantan Niki konn pase wè m, li di m renmen a Niki. Podyab ti gason, lè w tande l vin la, se wè lè l pa wè nou l pase wè m, ou di mwens lè l wè m nan lari, ou konnen e bò lakay la l rete. Li gen dwa rele m. Epi tou grimas la konnen m avè l wi. Si m t avèk Niki, li pa t ap menm panse sa non. Ou konnen, se paske m fidèl avè l wi, ki fè l ka panse mal de mwen. M pral fè, kounye a la wè m pral fè l panse pou bon. Piga w ale pral fè l fè jalouzi, epi tou ou tou pèdi l, ou pèdi ni sak ni dyab. Tou fè ou tou pale avè l. Pou l konprann ou, se gason l ye, l t ap toujou fè jalouzi. Ou konprann? Gason ap vin kot madanm ni, madanm ni byen bèl, byen anfòm. L ap toujou fè jalouzi. Pèdi l? Ou panse m ka pèdi l? Nan kisa l nan te prale m cheri? Menm lè l ap fè tout sa l ap fè, l ap rete la. Men si se ou ki fè erè pou l ale. Fè erè? Bon e li ki Bon se ou menm ki pou pral fè l fè jalouzi. Se li k ap koz mwen fè l cheri. M ap jere l, m konn kòman m ap jere l cheri. Menm lè w tande m di w m pral fè l, m ap jere l. Li p ap janm konn anyen. Pa bliye gason e ti bebe. Ebyen kòkòt, mwen konn sa deja. Se poutèt sa m di w m ap ka jere l la wi. Paske lè w wè ti bebe konsa gade nenpòt depi m pran l la m mete l nan fant janm mwen la, tout bagay fèt. An palan de sa, ban m nouvèl sè w. O pitit o, Shirley sa. Kilè sa m wè telefòn mwen sone epi lè m pran apèl lan, m wè se li menm. Kounya lè m di Shirley kote w ye? Kote w ye nan kay la epi m pa janm wè w bagay sa yo, ou al dòmi ou pa vin nan kay la ankò. Li di m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm, sof ke li p ap tounen lakay la ankò. Ou konnen m te, lè l t ap fè frekan avè m, m te ba l kèk kalòt. Li di m li p ap tounen nan kay la ankò paske li granmoun, li pa ka vin leve men nan figi m. Lè m wè sa sè m, ou konnen lè l te la m te yon ti jan kenbe l pi di. Li ka jwenn yon kote ou konnen pou l jwenn libète l, pou l dòmi deyò jan l vle. Li ale. Bon m pa gen pwoblèm avè l non. Tan mye. Bagay sa vrèman grav, kè m vrèman fè m mal pou li. Antouka, m swete l pote yon bon rezilta, e pa nou pa tande l nan sa nou pa t espere, bagay pou yo pa di, ah e paske l pa lakay ou a sa ki sa rive, bagay, pou chay pa tonbe sou ou. Men si l granmoun, li deside ale, nou pa ka fè anyen. Kè w fè w mal, poukisa? Bon moun nan al vle nan vi lib li, li kite lakay mwen, Shirley te byen alèz pou kè w fè w mal, kè m pa okenn fè m mal pou li. Bon m te dwe wè l lè m wè l sa yon vant pou m wè l nan lari a. An pasan madanm, m pa ofri w anyen non, menm chita nou pa chita. Ou pa t ap pran anyen? Non, m pa fatige w non, e pa sa m t ap panse, epi tou m te tou antre la, m te wè si Shirley vini. Ebyen ok madanm, m te kontan wè w wi, jodi a m p ap ka al kondi w non. Pa gen pwoblèm non sis. Ebyen ok. N ap pale. Eh papa, ah, on fè pou ye. Pa fè sa. Ah, monchè, mwen ankò ban m kote, monchè, mwen vin lakay mwen, monchè. M chita anlè a, madanm mwen di madanm mwen, wè non, w al vin kote m la. Madanm mwen ap tann mwen avan, men li pa janm wè w, men. Se pa fòt mwen non, men. Se yon enkonvenyan m pran nan wout lan wi, men. Se yon matmwazèl ki gen yon pwoblèm vant, men. On bèl dam wi, men. Dam gwo bouda. Bèl dam byen anfòm wi, li gen pwoblèm nan e mwen ki te sou wout la menn. M oblije ede l menn. Sa pa anyen, bon m ap fè tout jan m fè pou m gentan rive sou ou menn, m pa gen tan pap. Ah bon, ah. Gade fanm gwo bounda, ou gentan pran tiz ou pran feeling, ou pran ou pral kote soutyen w, kèk ou te dèyè nimewo fanm nan tou, m konn kiyès yo rele w. Non, m pran pou m ede l, m konn ki nèg m ye menn. Wi papa, se yon bagay m te byen pale avè w frè m. Bon, kòm m tou ap deplase menn, m ap desann wi. Ann tou bouje ansanm epi w na pale sou wout menn, sa w panse? Pa gen pwoblèm non. Bon lage. Sa patwon, sa k regle menm, papa? Ah, n ap bouje menm, n ap, ou konnen, n ap kouri pou n pase. A kounye a, ou konn, fèt la bèl nan men w la, paske ou gentan pale de fanm gwo bouda sa, paske kounye a la, ou pwograme avè l la, papa, mwen kiyès yo rele w. E pou m ede l wi menn, gade yon nèg blakè mesye. Pou m ede gèl la menm. Depi w di m, m kwè w. Pwofesyonèl ou ye patnè m. Ah, ou konnen, n ap travay menm, jan m te di w deja menm. Nou jwenn pasaj nou menm. E ou menm menm, pa bò kote pa w menm, kòman w ap fonksyone menm? Sa yo ap mache byen, ou konnen menm, m gen biznis yo menm k ap mache ase byen. Bon, e bon, men m ap rantre la paske m pral nan match la, bon, n ap fè se anndan kafe a m pral match. Sa vle di bon, m ap distrè m. On tou apa, on tou menm. Men n fè yon apil paske pa two kòmanse menm, paske Ok, ok. N ap fè yon ti pale toujou menm. Yeah. Monchè, men m p ap ba w manti patnè m. Sendy sa se yon pwoblèm li ye menn. Depi wè m pale l de ti vagabon sa menn, m wè manzè gon jan li pran bagay la menn yon lòt anplè menn, li eksite tou sa menn. M pa konprann manmzèl menm a misye menn. M pa konn sa k ap pase antre 2 moun sa yo menn. E misye m p ap ba w manti menn, se yon nèg li tèlman pale li alèlè menn, m pa fil misye menn. Kèt. Mwen menm menn, ka pa m nan diferan menn. Misye pale vre menn. Men ta sanble menn pa bò kote pa m menn misye gen rezon menn. M pa konnen menn. Oh. M sezi sa w di m nan menn. Kòman misye nan ka sa li diferan sa k pase menn? Ah, lakay mwen menn, gon vye madòfòkè menn. Pil bab, fè makak menn, ap vin mande m kisa, ki, oh poukisa m pran l menn. Sa w t ap reponn misye menn? Jis lakay mwen m vin jwenn misye menn. Konn misye monchè, men nan pozisyon jenn madòfòkè a. E nòmalman, ou oblije pa pran l pou anyen, misye ap mande m oh poukisa m pran l. M di misye m pa pran w pou anyen, e depi lè sa misye ban m bif, bay, e m p ap ba w manti menn, se Niki ki mete m sou mwen menm. Jou sa e maltrete misye menn, e tandiske misye gen rezon menn. E gèl la pouse m, di m konsa oh bay m nan kòve a Niki menn. Ay ay, ay nèvan menn. Ebyen ok dakò. Pa gen pwoblèm non, m ap rele w talè. Ha! Ay lè mawozo reyini. Ok la. He he! Se dwòl men. Oh, e pa mawozo nou ye? M t ap pale nou, mwen, nou tou lè de a m wè nou banm ènmi, m ap pale nou pou byen nou kounye a wè, avan yo ankò vin kay misye, ou pa pase lakay mwen. Jodi a ankò men m jwenn nan fè bagay sou mwen n ap konplote ap gen menm. Bon, ou pa menm konn sa n ap pale menm. Wè, wè, konsa ou tou kanpe konvèsasyon an. Ou gen konprann mwen egare. M pa konn sa n ap pale. Bon, avan yè ou pa ou vin kay misye, mwen tou pre w pase. M pa wè w. Epi jodi a ankò ou vin abite la n ap fè reyinyon, m pa konn sa n ap pale. Mesye ok. Antouka mesye, non sa bon pou baz la. Lè mawozo reyini menm lage. Pa gen tan pou bagay sa yo. Ou pa pale non patnè.